Sa ka fèt? Sa ka fèt, sa ka di, sa k gen la? Sa nou fè? Sa nou li? Ou konprann? Alò, m salye la. Bon, ki lè w ap gade? Si se maten, bon sole. Si sa midi ou aswè, bèl lanjelis. Ou konprann? Alò nou deja konn sa l ye. Se Kwazman Ayisyen Cho ak Fredrick Racine. Alò la, la menm, n aprann entèlijaman, kiltirèlman, larisyènman, epi ago. Ayibobo! Wi! Voudouèskeman. Alò mèsi, paske m konnen n pral like, abone, e pataje. Se Crossroad, konpatriyòt! Ann Ayisyen, ak ras mwen, nou renmen an. So si n avè m, fè m tande. Yeah! Yeah! Bon! Kòman l te ye? Jou a pa ta ka rive pou m pa jete pou yo. M ap pale de yon jou memorab, yon 14 dawout. Fòk gon pawòl ki di, fòk gon repo ki pran, fòk gon sakrifis ki fèt. Nou konprann, m wè yo deside rekonèt jou sa kòm konje nan peyi n. Ou konprann? Alò mèsi. Pou sa m ap jete 2 goud. Epi bon, sa a nou, e a yo. Ah, bon diven. Ayayay. Bon, se Crossroad. Ann Ayisyen. Nou pral vanse. N al pou youn, sa k di la menm. Nanchon lwa ki pi cho. Yon lwa dife, lwa kòlè, chanjman tou, lwa revolisyon, paske se nan batay la, avan batay la, se nan rebèl, rebelyon, lwa a pran nesans, ou konprann. Karaktè vrè ayisyen an, menm si w wè l poze, se yon dlo, yon rivyè dlo, ki l ap desann, ou konprann mwen. Alò, ou jwenn Èzili Dantò, bay Èzili Freda non, bay metrès tout nèg non. Èzili Dantò a cheri, jistis pou pitit li frè. Yow, se yon gwo zafè, ou konprann mwen. A ti kouto l la, l ap pike w. Ayayay. Ou jwenn yon gwo balendjo tou, gran bwa. Alò se fòs ki mete flanm nan san. Ayayay. Petwo. Ou konprann? Paske rada a menm, pa gen rada tou, gen dous, gen anmè. A yin yang, ou konprann, pozitif, negatif. Bon, e pa negatif non. Jis, bon, fò tou lè de la pou konplè. Ou konprann mwen? Alò lè rada mande, Petwo menm reponn ak zeklè. Ou wè sa m di w? Alò se Petwo. Vwala! Bon, n al pou de. Sa k di la menm? Fanm prèt non. Bon, kòm gon o la, bon mwen, m fè sa pito. Enstriman sakre ki sèvi nan rityèl. Enstriman sakre. Enstriman sakre, deja wè se. Pim, ti pim, ti pi tim, pi tim, pi ti pi tim, pi tim. Ayayay! Se batman kè seremoni an. Se son zansèt yo. Li pale san mo. Men, tout moun tande. Sa m di w, li fè w antre, fè moun antre an trans tou wi. Se ti istwa, te nan yon gwoup, m te nan yon gwoup, yon gwoup tanbou, yon gwoup bat tanbou, jwe tanbou, ou konprann, al fè prestasyon, bagay. Premye prestasyon gwoup, gwoup la te rele Boukoutano, ou konprann mwen? Get together vle di viv ansanm, e pa negatif la non. Ou konprann mwen? Pa gon jan yo wè l dèyè a, men viv ansanm mwen. Nou konn pozitivman kòm toujou, sa m di w. Alò, n ap bat tanbou mwen, gon rada ki flote nan mwen. Ayayay. Se ayibobo m ap rele. Aprè, nèg la di, bon, Ayisyen an li menm, depi tanbou bat, fò l fè wè tout ras li. Ou konprann mwen? Yeah! Rada m cheri. Alò se tanbou, wè sa m di w, lè tanbou pale, menm lanmò pran tande. Menm mò leve. Wè sa m di w, tanbou. M fè tande tout ras, men m pa ka pa di ayibobo a. Ou konprann mwen? Alò ban m wè. TANBO. Ah, tanbou. Mezanmi. Èske w wè la? Fò m ba yon kout ayibobo pou sa. Kot ayibobo m ye menm? M pa jwenn ayibobo m non. Ayibobo a, kòman l soti la menm? Ban m wè, ban m tande. Ayibobo! Konsa m ba li. Ha! Bon! N al pou de, fwa sa n al pou de menm. N al pou twa men e de a la. N al fè sa. Fanm prèt vodou patisipe nan seremoni an. E fanm prèt an, pretès la, e konekte a lespri yo, sèvi kominote ak sajès fanm. Ou konn se fanm ki pran swen rityèl, fè sèvis, pale ak lwa tou. Yo gen menm stati a ougan an. Wè sa m di w, geri ak fè pitit espirityèl. Alò, gran manbo nou ke dwe rememore, se pa Ayizan non, kòm manbo lwa, premye manbo non. E Cécile, Cécile Fatiman. Ou konprann, ansanm ak Boukman la. Ou konprann, men te kanpe an poto mitan. E fanm, ou konprann, vwa manman. Lespwa fanm ak flanm ki p ap janm etenn, tonnè woulo. Wè sa m di w? Ay fanm nan li menm. Wa ka pa gen l pou. L ap ba w pwoblèm. L ap ba w bonè. L ap ba w tout. Melanje. Alò sa l ye la menm, pretès la. Manbo. Manbo. Ah, mèsi. Kòm gon o la ban mwen. Gwo prèt vodou ki te mennen seremoni an. Alò, m sot pale de Cécile Fatima. Alò, fòs pozitif li, se Boukman, nèg Jamayik, Boukman Dòti. Dòti vle di devwa. E devwa l pou l te fè sa pou l te fè a. Prèt vodou, esklav lib, lidè tou, lidè espirityèl ki te dirije Bwa Kayiman. Ou konprann, li te pale ak lwa a, menm jan frè Cécile te fè l la. Ou konprann, ou konprann pa. Ay, kòman l te di menm? Mesye, dwa bliye priyè Boukman nan. E bèl moman m ta dwe resite l la. Bondye ki fè, Bondye k ap gade nou anwo, tande vwa kè nou, tande lalibète nan kè nou k ap sonnen. Bondye blan an vle nou fè mal. Nan sans sa l pati, m rezime l pou nou, se ret nan sa w ye a. Ret nan Zafè nèg ou, zafè nwa w, zafè negwo w. Ou konprann mwen? Alò, Boukman, gwo prèt, ou konprann? Pawòl li nan seremoni an tounen pawòl zak. Bondye ki pa blan. Tout sa l te di, Bondye pa blan. Bon Dye a pa blan. Se premye jeneral lespri revolisyon ayisyen. Alò mwen, li pa mouri non. Li nan bwa yo. Pou kontinye gide. Ou konprann mwen. Ya, sa k di la menm. Forè sakre nan nò Ayiti. Nan nò Ayiti. Kote seremoni an te fèt. Ah, Bwa Kayiman. Ou konprann? Se kote sakre. Kote yo ta dwe fè yon mize sou li. Pa kite legliz pran l pou yo pran fòs la. Kote esklav ak vodouyisyen, m pa di vodouyizan non, vodouyisyantis te rasanble an 1791, o 14 dawout nan lannwit, ou konprann, pou met tèt ansanm pou pran lalibète. Plas fondasyon revolisyon ayisyen an. Alò, jan m di nou an, l makonnen a lannwit, tanbou, sakrifis, sèman, a. Jodi a, senbòl inite, revolisyon, memwa espirityèl pèp la. Vodou. Alò, Bwa Kayiman. Ou pa ka di Bwa Kayiman san w pa di vodou. Ou wè sa m di w, se marasa. Ou konprann? Se la a tou revolisyon an leve ak Bondye e zansèt yo kòm temwen. Ou konprann mwen? Alò, Bwa Kayiman. Ah, vwala. Ann al la. Non sen yo ki te rele nan seremoni an. Non sen ki te rele nan seremoni an. An, sen! Bon, lè w ap gade katolik, ou wè sen yo se moun ki t ap goumen. Entèlijaman, se te toujou granparan. Alò, w di, kòm gon N nan mitan la, w a nan seremoni. Granparan, zansèt! Ah, zansèt! E zansèt, wi! Rasin nou, yo pa mouri non. Yo viv nan pawòl. Y ap met anpil nan tèt mwen la pou m di nou. Hein? Yo pa mouri. Ala e flanm, tanbou, rèv yo. Ou konprann? Pou n acheve. Nou panse nou k ap fè, epoutan se yo k ap manye. Yo gen fòs. Men m vize fon miray, miray zantray. E non tout. Pa menm miray. Bon, sa e bagay fanmi, bagay lakay. Men si m ta fon bagay pou zansèt yo, s on bagay. Yon yerachi, yerachi ewo. Ou konprann mwen? Soti nan Kawonabo, Anakawona, rive nan Chalmay Peralt. Apre sa, m pa wè ankò non. Pase pa Tousen, Desalin, Kristòf, menm Bwaye menm. Gran prezidan, inifikasyon, ou konprann mwen? Alò, zansèt yo, yo wè, yo tande, yo gide. Chak seremoni, chak priyè, Ayiti se tè zansèt. Sa tout moun kwè l, tout moun dakò l. Se sakrifis yo ki mete nou sou pye. Ou konprann mwen? Alò, onè, respè. Vwala, n al la. Fòm benediksyon oswa rekonesans. Benediksyon oswa rekonesans. Pawòl benediksyon. Yon validasyon tou wi. Kòm. Amèn nan vodou. Ayibobo. Ah. Kòman l te ye mezanmi? Sa l ye menm wi. Ayibobo. Ou konprann mwen? Sa. Ala ayibobo. Ah, vwala. Alò ayibobo se pawòl benediksyon, validasyon, jan m te di nou an. Ou konprann? Amèn nan vodou. Soti nan lespwa, lajwa. Men sa m di w. Li di lè lwa vini tou, lè sèvis la pase, lè viktwa a rive. Ou konprann? Ayibobo se pawòl kè ki monte tankou lafimen nan syèl la. Paske fò w wè l pa van non, lafimen. Lè lafimen k ap monte cheri ou pa ka pa wè l. Ou konprann mwen? Ayibobo. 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 Bon, sakrifis n ap fè la. Ou konprann? M ap eseye sa. M te di m pa t ap tounen nan kwazman an. Men mwen se fason, fason m fè konnen m la toujou. Ou konprann? Alò, rasin espirityalite seremoni an. Rasin espirityalite seremoni an. E sistèm espirityalite a, espirityèl la, kiltirèl tou, filozofik, filozofi pèp ginen an, soti nan Lafrik, devlope sou tè kolonize yo, vin lespwa esklav ak pèp k oprese. Ou konprann? E pa dyab. E pa janm dyab. E l pap janm dyab. Sa k pou konnen ap konnen. Se Ginen. Ginen fè pou ou, m a fè pou mwen. Fè pou mwen, m a fè pou ou. Ou konprann? Se men sa lave lòt men an. Sa m di w, se yon koneksyon ak zansèt, ak lanati, lwa sakre yo, fonde sou lonè, sèvis, ekilib tou, ou konprann. Se pa yon relijyon, se yon fason viv. Yon sistèm sovaj, konsa ak yon sajès. Ou konprann. Alò, Kiba gen pa l, Jamayik gen pa l, e nou gen pa n, pa n fè n reyisi. Nou kite l anba labou a toujou. Sa n ap tann? N ale, vodou cheri. Vwala. Kòm gon N la, n al la. Aksyon sakre kote vodou ak inite pran fòs. E rityèl ki mare vizib ak envizib. Ya, kote respè ak moun fè echanj. Ou konprann? Nan vodou, li konbine lapriyè ginen, chante, dans, sakrifis, e sèvis bay lwa yo. Alò, Bwa Kayiman sa l te ye menm? Seremoni, ou konprann? Seremoni Bwa Kayiman se yonn nan pi sakre e revolisyonè. Se espas kote kominote a pale ak zansèt yo. Se kote tan tounen yon resiklaj sakre e lespwa va leve. Rise! Ou konprann mwen? L ap leve kanmenm. Vwala, ann al la, kòm gon R la. Yonn nan non chan lwa ki t ap e toujou sèvi. Bon, nan chan lwa. An, w ap pale, gen anpil, wi. Gen Petwo. Yeah, kòman yo ye, gade, yo pa nan tèt mwen la, non. Rada, rada, rada. Pa gen yon R la. Si gen yon R la, se rada. Gen Kongo, gen tout sa yo. Kòm gen yon R la, gen Ginen. Ou konprann? Kòm gen yon R la, gen, ah. Rada. Rada se nanchon lwa ki sot se Lafrik. Limyè, disiplin, sa m di w. Se lwa ki bay lòd, onètete, ak ekilib. Alò, se Petwo a menm ou jwenn Èzili Dantò. Men Rada ou jwenn Èzili Freda. Ou jwenn mèt baryè, wi. Ou pa ka pa nonmen non l depi w kòmanse seremoni. Ou konprann mwen? Alò, Legba, Atibon Legba, Legba Atibon, Legba Atisou, Legba Kosou, Legba, Legba Ayizan tou, ou konprann? Alò, rasin Rada. Yo antre anvan Petwo pou louvri pòt ak ranje chimen. Ou konprann? Rada mache dous. Tou dous, tou dousman. Men, li chaje ak pouvwa, cheri. Tonnè boule w. Ann al la, kòm gon A la. Lespri ki resevwa sèvis. Bon, w ap pale de Bwa Kayiman. W ka di Sentespri. Ou konprann, fò w antre fon nan bagay yo, nou deja konn sa l ye. Ou konprann mwen? Se espri vivan ki sèvi kòm entèmedyè ant Bondye ak moun. Chak gen pèsonalite l, koulè l, manje l, e rit li, ou konprann? Yo pa sèvi nou. Nou sèvi yo. Konn sa. Sèvis la se dyalòg ak linivè, ak lespri, ak tèt pa nou. Ou konprann? Lwa se fanmi, se fòs, se moun nou pa wè men ki toujou la. Envizib tou. Hein? Ay, pawòl la byen tonbe. Gade non moun yo. Bon, chita. Sot di anpil pawòl la, m ap redi l pou nou. Lwa se espri vivan ki sèvi kòm entèmedyè ant Bondye ak moun. Sa m vle n retni. Lwa se fanmi, se fòs, se moun nou pa wè, men ki toujou la. E sa. Vwala. Bon, nan avan dènye a la, ak di la menm. Kòm gon e la. Objektif seremoni an ak batay la. Objektif seremoni an ak batay la. Objektif an, lalibète. E libète, se objektif la sa. Jiska prezan n ap chèche l. Ase gen ki nye seremoni an, gen ki nye lwa yo, gen ki nye konesans vodou a. Si ou konnen vodou a se son pale ak linivè, ak lespri, ak tèt ou. Bon, konprann jan m te di a. Lè moun yo nye tout sa, yo zonbifye. Ou konprann mwen? Alò, yo nan chèn toujou. Alò, libète, bon, libète se pa sèlman pa gen chèn. Se dwa, se dwa pou pale, pou kreye, pou reve, pou viv. Ou konprann? Pou pèp ayisyen an, se san, sakrifis, dife, ou konprann? Se pa yon bagay ki bay. Se yon bagay nou dwe pran. Pran sa. Ou wè sa m di w? Se sa revolisyon an te vle. E toujou vle. Sa revolisyon an vle. Libète se batman kè ayisyen an. Ginen tou. Li pa fini. Li toujou ap reklame plas li. Men fè silans tande. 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 Bon, nou pral pou dènye la. Nou pral tenyen! Ou konprann mwen? Senbòl esklavaj yo te vle kraze. Sa, ki senbòl yo te vle kraze? Ah, bon. Bon, pou jwenn libète fò kraze yon bagay. Sa ki te nan pye a. Jan yo toujou ap di la, li moute nan tèt. Pa vre? Senbòl esklavaj la. Pale de chenn. Ou konprann mwen? Li mare kò. Alò, li mare lespri tou. E pou mwen, genlè li mare rèv mwen. N ap libere. Men, li tounen tou senbòl fòs. Paske kraze chenn, se pi gran viktwa. Kraze chenn, cheri. Ayisyen kraze chenn yo ak kouraj, ak san, ak vodou. Jodi a, chak chenn ki kase, se yon limyè k limen. Paske m ap di n, nan fènwa sa a, m vin a tèt gridap mwen. Ou konprann mwen? Paske chenn nan pa fini ak fè. Li fini ak volonte. Ya. N ale. Chenn. Hey, bon! Kòman l te ye? Sa k gen la menm? Bon! Mèsi. M te, ann ale. Pi.